M pa konn si w ap ret tann la ou pa. Byen si. Oh. M pa konn si m deranje w osi paske m si yon ti kreyati konsa e kòmsi mwen e menm ka di koulè sa ki pi prè sanblab. Alò, mwen se Benji. E m pa konn si m deranje w nan moman ke m fè yon ti konvèzasyon avè w la. Paske m pa kwè pa gon moun ki t ap pase la ki pa ta kanpe sou li pou l ap fè yon ti kominikasyon avè m. Ok. Ok. Wilda. Anchante Wilda. Wilda, m p ap ba w manti. Wè kote w wè m kanpe ap pale ansanm avè w la, m p ap ba w manti. An mwen menm, depan de jan m wè w, se w pa di ke m ap vize de ou menm paske moun gason toujou renmen ti lisans sa yo. So lè yo wè yon bèl moun, bèl ti dach, bèl ti bagay, bèl ti dyòl, waw, m oblije pa fin eksplike w tout, m pral nan baz mwen ansanm avè w. So, m se yon nèg ki gen anpil ti mwayen, ou konn tande ti mwayen, pil lajan, pil bagay, pil kay. So, m jis vle yon moun ki kapab ede m jere jan de bagay sa yo paske ou konnen, lè w se yon moun ki gen ti mwayen nan men w, so ou pa ka pran nenpòt ki moun. So, ou sipoze gen yon bèl fanm ki ka ede w jere, yon bèl fanm k ap byen vire, k ap vwayaje, k ap fè bèl bon ti fès la avè w. Lè w vire, fò w wè menm kreyati a plere an menm tan ke jan l wè n ap viv lan. So, m wè w kanpe la, m jis rive sou ou, alò m pa konn kisa w panse. Bon, pou byen di w, mwen menm pa, kòmsi mwen pa fè jan de bagay sa yo. Paske m pran twòp, kè m brize twòp, m pa asepte yo. Kòmsi m poko prè pou sa. Alò m ka konprann. Kè brize, ou pran twòp. Men sa k te brize kè w la envalid la. Sa k te fè w pase deja yo ba yo plas. S on sèl pawòl, s on sèl pawòl nou tout genyen, sa vle di m p ap pran nan kou sa yo ankò. Ok? Girl, m p ap ba w manti. Benji se rezolisyon an. So, m p ap menm teni kont de sa ke w te genyen pou tout pwomès mwen se pou ou. Kòm etan done ke m gen tout jan de bagay sa yo, so machin, kay, so e vanite wi, m still vle yon moun ki pou ap jere mwen paske ou konnen, depi w gen lajan ou toujou ap mache men ou mache yon fason pou pèsòn moun pa wè. Paske lè m ap di yon ti zwazo konsa, ou konnen yon ti zwazo lè yo pran yo, yo byen okipe yo, mete yo nan yon ti bagay ki gen tout koulè. Ok, ou pa bezwen pale twòp, m p ap fè w soufri, ok. M ap ba w nimewo telefòn mwen epi n ap. Se vrèman enpòtan. Paske wè, m pa tèlman ret twò lwen la non, so w ap wè machin sa k kanpe devan la. So machin sa pou mwen. Oh, sa va Benji? Al met nan bòl misye monchè. Kòm ou t ap pale nan telefòn nan, w ap tou mete pou mwen. Aprè sa, wè tout bagay ap èt byen. So, ou konnen. Kòm m di w, depi w vle machin, m pa konn si w vle machin, avyon oubyen elikoptè, so nenpòt sa w vle w ap di m. Ah ok, ok, sa e nimewo an? Ok, ok. Sa p ap deranje w non si w fè yon ti vire mwen. Paske wè, mwen renmen fè sa, mwen renmen pran ti feeling sa yo. Waw! Gen bagay, gen bagay, waw! Akila! Kounye a ou vin la ou kite madanm ou an, wap vin la. Ah monchè ou pa ka ap vin blaze m konsa, ou yon bòs kanpe la. Jezi! Bèl petèt madanm ou se yon fi nwa, pa vre? Bon m di w yon bagay baz. Ou wè lè w fin pran vijinite timoun nan, ou fin pran vijinite timoun nan, ou ba ou gwòsi ou kite ou lage yon pitit nan men l. Epi kounye a ou kite l, li gentan pa bon, kounye a se grimèl, petèt li nwè a ou gentan kite l, pa vre? Ou wè sa m di w? Bon m di w yon bagay. E. M wè tifi an wè w wè ti vit la baz tèt koupe avè w baz tèt koupe avè w ou wè sousi menm jan avè w baz sèl sa m ta di w al rekonsilye a manman pitit ou pran kòb ba li achte lèt ba li wè sa m di w pa gade nan bèl fi medam sa yo gade si chak samdi w pa pran yo nan salon ba yo kòb pou yo fèmen kòb yo pa ret avè w wè sa m di w bon pwovèb ki di w sa w fè sou tè a e sou tè w ap peye l kounye a manman pitit ou wè sa m di w la menm. Cheri pa vle nou wè. M panse w moun ou te ye. Anben m pi mal ke yon ti chen k ap mache cheri jan w di m panse Ou son vagabon, ou gen madanm epi ou jis ap kanpe fanm sou lari. Ou pa bon oh, ou pa vo lapèn menm.